Vin tande pi gwo aktris ayisyèn nan pale de bagay Samy, de bagay Samy plimen pitit li a. Gade, ou menm ki poko abòne ansanm avèk paj Facebook mwen an, abòne ansanm avè l kounya paske se la m ap pote tout enfòmasyon yo pou ou. Vin tande aktris Milova ki t ap pale de bagay Samy kote l plimen pitit li a. Vin di m sa nou panse. Si gen anpil moun ki pa kwè menm jan ansanm avè m. But, pou m ta kwè sa m wè k ap pase sou rezo a, fòk se Samy avèk bouch pa l ki pou ta di m wi Milova, sa w wè a, sa w tande a se verite. Paske Samy s on moun m travay ansanm avè l, m fè pwomosyon pou biznis li depi 2021, m fè prèske 1 an ap travay ansanm avè l. S on moun ki nan kontak mwen, nou zanmi sou TikTok, Instagram. S on moun ki poko janm, like, m ka di, derespekte m, nou fè yon pakèt tan konn ap pale nan telefòn, pataje ide. S on moun ki pa janm depase liy li. E s on fanmi ki vrèman bèl sou rezo a, sa ba w anvi, kòmsi anvi viv. Mwen menm, m ka toujou di sa, timoun Amerika s on pakèt timoun ki gate yo ye, yo mentez, yo mentè. E se youn nan bagay m toujou di m pa anvi leve pitit mwen pa bò isit sa. Paske wè lè ti bebe fè m yon bagay fòk m ka fout li bon kout pwen ayisyen pou m mete bon nanm sou li. Bon kout pwen manman m konn ap ban mwen yo. Lè m ap bay manti pou m di konsa gen journée de couleur, lè m ap bay manti pou m di konsa ke m pral nan seminè patati patata. M pa nan bagay timoun lè w di l al di w l ap rele polis pou ou. Timoun isi se yon pakèt timoun ki gate, sa k fè anpil nan nou fòk nou pridan nan kòmantè n ap fè. Paske mwen m poko kwè, e pa gen anyen ki ka fè m kwè san ke se pa yon videyo, oswa yon foto, oswa li menm ki pou ta di wi mwen fè l vre. Paske sa pa ka antre nan kràn mwen, Samy sa m te wè a m te konnen m konn pale avè l la, se pa moun sa m konnen. Se pa moun sa ki ka fè yon bagay konsa. Moun pa plede pou moun, men sa m derefize vale l. Li rete la nan gòj mwen l pa ka desann. Ok so petèt se yon malantandi, petèt bagay la jan nou konprann li an li pa konsa, ann tann toujou avan ke nou di sa k pa sa. Paske mwen m pa ka kwè bagay sa, m pap ba nou manti.